Salut tout moun, se Ron Master Tutoriel, kòm nou te deja di l nan presedant videyo a, jodi a nou pral wè kòman ou ka rechaje epi fè retrè sou sit Masco a. Sa w ap bezwen pou fè, w ap bezwen pou gen Binance sou telefòn ou, oubyen yon wallet kèlkonk. Pa egzanp, ou prale sou Play Store oubyen sou App Store, selon sa w genyen an. Wallet m ap konseye w, ou ka pran 3 wallet sa yo. E ou ka pran LBank, ou ka pran Binance, epi ou ka pran Trust Wallet tou. Sa se selon ou menm sa ou wè k pi fasil pou ou a. Mwen menm, sa m t ap toujou konseye nou mete se Binance. Binance lan gen yon opsyon ladan ki se P2P. P2P an gon jan ou ka gen kòb lan sou Binance ou, ou ka fè yo voye l pa Unibank pou ou, oubyen ou fè yo voye l pa Zelle, selon sa w genyen an, mwayen k pi fasil pou ou a, si w pa ta Ayiti oubyen ou ta nan yon lòt peyi. Kounya, sa w ap bezwen pou fè, w ap bezwen pou ale sou sit lan ki se Masco a. Sa se kont pa m nan, n ap klike sou mien. La, nou wè kòb mwen depoze sou li. M te depoze 67 USDT. Kounya, n ap bezwen, si n ta di, n ap achte yon plan. Sa n ap fè? Ou gen 2 opsyon. Swa klike nan maison, ou fè verse. Sa ou gon, y ap ba w yon adrès, ou ka vèse valè kòb ou vle sou li an. Swa ou tou achte plan dirèkteman nan VIP, swa pran 168 lan, ou just klike sou deverrouiller, ou klike sou deverrouiller, y ap tou ba w yon adrès sa, w ap voye 168 USDT sou li, plan ap tou fèt otomatikman. Kounya, nou p ap fè l, koz nou pa gen ase kantite kòb sa. Mwen pral montre w kòman ou ka vèse sou li. Ou pral nan maison, ou fè verse. Verse a se rechaje, w ap met kòb sou li, w ap kopye adrès sa. Just klike sou bouton kopye a, pa al kopye l devan. La, ou konnen w kopye tout nèt. Paske si l manke youn, kòb la ap pèdi. Kounya, ou prale sou Binance ou, men e Binance mwen itilize, m te di nou sa. Ou prale sou Binance. Lè w fin rive sou Binance, l ap moute konsa. W ap klike sou pòtfèy. Nou wè konbyen m gen la? Mwen gen 56 USDT sou li. Mwen gen 56 USDT. M kwè pa w la, si nou bezwen yon twazyèm videyo kòman nou ka kreye yon kont Binance epi byen òganize l pou n konprann li. Ok, m ap moutre nou, men jis fè m konnen nan kòmantè a. Mwen menm ki fin gen kòb la, l ap afiche konsa ban mwen. Mwen menm m ap klike sou USDT epi m ap fè retrè. M ap pran envoyer via le réseau de crypto. M ap klike sou li. Epi kounya, n ap kopye adrès sou sit lan. M ap montre nou. N ap kopye adrès sa la. N ap kopye li anlè a. N ap kopye l anlè a. Nou kite men n sou li pou l pas. Nou pas li la. Pa bat pou okenn lòt chif antre ladan. Depi w fin kopye l, peze bouton anba pou l soti. N ap klike sou rezo kounya. Rezo pou nou toujou pran. Pou nou toujou pran, toujou raple nou sa, n ap pran, nou ap desann anba, nou ap pran Tron ki se TRC20. Nou fè konfime. Epi ou met kantite w ap pran an. Yo di w minimòm nan ki se 10 USDT. Ou menm w ap mete 10 epi ou fè retrè. Paske y ap touche yon dola ladan, w ap wè e 9 ki disponib. La nou wè y ap touche yon dola. Y ap touche yon dola paske pou fè retrè, yo pran yon dola sou kantite kòb w ap voye a. Li met 1000 dola, y ap jis pran yon dola sou li. Ok, n ap jis konfime, n ap konfime. La, mwen menm pa m nan tèlman sètifye, l ap difisil pou yon moun ta pirate kont mwen. La, se yon aplikasyon mwen rele ki rele Google Authentificator. Se kòd sa m ap met la. Y ap voye yon kòd anba ba ou pa email ou, y ap voye yon kòd la ankò ba ou pa nimewo telefòn ou. Kounye a w ap klike sou anvwaye. Kòb la va pran 5 minit pou l moute sou sit lan. Ann di, l ap pran, Binance ap pran anviwon 3 minit pou l voye l sou sit lan. Sit la ap pran 3 minit pou l mete l pou ou. Epi imedyatman, lè w moute sou sit lan, w ap jwenn kòb ou la a. W ap jwenn li nan pwent kote w wè k make 67 la. W ap jwenn li make la a. Ok. Kounye a, ou menm ki fin pran plan, ou fin pran plan, e paske imedyatman ou fin pran plan, kòb la p ap tou moute. Epi ou menm sa w ap fè, ou prale nan misyon, y ap ba ou 5 tach chak midi. Chak midi, ou pa bezwen, lè tach la vini midi, midi won an, ou pa bezwen tann kòmsi se a midi pou fè tach la, sa ka rive ou pa gentan a midi, ou fè l 1è, 2è, 3è, 4è, jis pa kite midi ankò pase demen si Dye ve sou tach la. Epi, byen rapid, w ap wè kòb ou moute. Kounye a, kòman ou ka fè yon retrè, mezanmi? Retrè an li menm pi fasil toujou, retrè an pi fasil. Sa w ap bezwen pou fè, w ap klike sou retrè. Nou wè konbyen kòb m gen anlè a la? Mwen gen 23.62 USDT. M ta renmen fè yon retrè avè l. Pou fè retrè a, w ap jis bezwen pou kopye adrès la. M ap montre nou pou fè retrè a. Pou fè retrè a, w ap jis bezwen pou ale sou Binance ankò. Nou prale sou Binance. Ap anile tout sa yo, sa te pou nou te fè depo. Kounye a, n ap klike sou depo. Epi, nan depo a li menm, w ap chwazi anlè a, si w pa jwenn USDT anba tankou sa m gen la, w ap make USDT la. Epi l ap moute. W ap klike sou li, ou pral anba nèt. W ap chwazi Tron an ki se TCR20, w ap klike sou li. Epi, w ap klike kote w ap make de ti ba la ki se kopye. Sa yon siy kopye ki la, pa al kopye l dwat mezanmi. Kopye l jis la. Imedyatman ou fin kopye l la, ou mèt tounen. Ou pa bezwen Binance ankò, ou pral lage l anba la. Sa sit lan genyen, depi ou fin kopye adrès ou a, sa se adrès pa m nan, k anba, kòm nou pa pran l, l, m ap efase l, m ap efase l. Sa se adrès pa m nan k anba. Epi, w ap just kite mwen sou li, w ap kopye l. W ap kopye l, w ap kole l, dizon, eskize m, w ap kole l. Epi anlè a la, ou met kantite a. Mwen m gen 23. M gen 23. Epi ou met modpas sekirite w la anba. Ou met modpas sekirite w lan. Sa k fè m poko ka fè l, paske m sot fè yon retrè la, ou pa gen dwa fè 2 retrè sou sit la an menm pou jou an. Si w fè retrè jodi an, w ap oblije tann demen si Dye ve pou fè retrè. La, e sa k fè mwen pa ka fè retrè. Epi, ou fini byen rapid, kòb ou p ap menm pran 3 minit li menm pou l moute sou Binance ou. Li p ap pran 3 minit pou l moute sou Binance ou. Ou menm ki ta renmen konn kòman pou kreye yon kont Binance byen nòmal, optimize tou pou akè pa gen aksè avè l, paske Binance li menm, li se yon sit ki tèlman, tèlman fyab, epi yon sit, dizon, yon platfòm ki tèlman fyab, ki jere kòb ou byen pou ou, ou p ap nan pèdi kòb oubyen yo pral pirate w. Si ou ta renmen m fè yon videyo kòman ou ka optimize Binance ou. Ok, ou menm ki ta renmen yon lòt videyo kounye a pou m pale nou de Binance, kite yon kòmantè pou mwen. Se te One Master Tutoriel. Mèsi.